rich, man. Sa k gen la, frè? A, de pa wè m ap chèche w, man, m di w yon pawòl, man. Pa janm wè non, man. Yo di yo konn sa. Pawòl, man, ou fè kè m kontan la, papa. A wi, frè, sa bon, m cho konsa. Ou sonje ti dam, ti dam nou te rankontre lòt bò a? Ti dam lòt bò a? Bon, m poko di w ki lòt bò ou cho. Ti dam nou te rankontre legliz la. Legliz la, wi. Yeah, man, ti dam nou te rankontre legliz la. E m rankontre l lòt bò a avan yè, man, a yon ti patnè m. Kounye a w pa vle di m kò sote? Non, papa, kè m pa sote, mwen, sa k fè m plis etone nan yon ti sans, se paske m panse manzè yon ti sè legliz li te ye. M wè l a yon ti bout pantalon sou li, man, lè m gade m wè l, m wè l, li nèk voye zye l, li wè m baz. Konn tande kouri baz, m sezi wi, epi m tou panse m se tòg tou wi, paske m wè y ap kouri pou mwen, ou konprann? Ou gentan pa frè la tou, ou tòg. A monchè, a ou ta di sa monchè, ou wè e mo a ki echape. Nè tout kote m pase m ap rele tòg, tòg, tòg. Non monchè, ou mèt rele m Gaty Charles pito, ou konprann, se sa. Paske depi w se frè levanjil, frè, fò w bay on ti non ki apwopriye avèk levanjil la, oke? Menm si w wè e Ricky menn, Ricky toujou ap griyen dan l sou mwen, m pap di misye anyen non. Men, ou konnen depi w wè Ricky tou ou ka rele l nèg djòl la, ou konprann? Nèg djòl la.